Gen moun menm si w wè l ap griyen dan, se yon ènmi degize li ye. Se pou w pridan. N ap mache nan levanjil la. Bondye pa di nou, Bondye pa montre nou moun ki sanble avè nou. Anpil de fwa nou konn ap chache ran. Lè Bondye fè yon jès avè nou, n ap chache ran. N ap pral kote moun paske l posede sesi, l posede sela. Men ou bezwen konnen nou menm ki konn Bondye a se yon kò nou ye. E nou menm ki gen relasyon avèk Bondye a, nou se yon ekip. E ekip sa nou ye a, rasanbleman, se Dye k ap fè l. Ou gen dwa wè yon moun an aparans li ba w fòm kretyen, epoutan se yon rido k kouvri l. Lè enterè l menase, li gen grif, li gen kòn, li gen kwòk dan. Malgre w wè l chita legliz. Malgre w wè l fè sanblan l ap lapriyè, e pa tout li menm sa. Men w a rantre nan lapriyè pou Leseyè montre w vrè kolonn ou. Gen de zanmi w jwenn nan levanjil la, se pa demach non k ba ou l, se Bondye k ap rasanble moun ki sanble. Ou pa konn wè gen de moun k ap dòmi leve avè w, ou gen anpil difikilte pou w atache avè l, epi yon moun yon sèl fwa w wè l nou gentan fonn, sa k genyen nou sanble, genlè nou se farin menm sak. Ou pa bezwen fòse pou antre anba vant yon moun non.